Ou vrèman bèl wi cheri. Mèsi. Bon, ou wè janm kwaze yon bèl moun konsa non. Ki konsa? Bon, franchman sa se yon mirak. Gen yon zanj Bondye voye vin pou mwen sou tè a m kwaze avè l. Ki bò? Kot mawon mòch la sou rakè a pou kont ou. Mwen menm m pa pou kò m non. Sa k pase menm? Ah, m te vin pran ti van. Ou vin pran ti van. Bon cheri m pa bon m di w m pa bon. Mèt respè. Bonswa, non pa m se Landy. Waw, ou vrèman bèl wi Landy. Kòman ou fè fre konsa? Mèsi. M pa konn wè bèl moun konsa sou tè non mwen. Se toujou nan syèl wi. Toujou nan paradi. Kote nan syèl? M ta renmen pwochènman e mwen menm ki mennen w sou palke a, e pa ou ki vin pou kont ou non. E vre? Yon bèl timoun tankou w. M pa ta renmen w mache pou kont ou. Poukisa w pa pran pou sekirite? Non, m pa bezwen sekirite. Non, jan w bèl la la cheri, ou pa ka pa gen sekirite. Non, m pa twò bezwen sa. Waw. Ban m di w. M ta renmen mare w. M tou vin dirèk cheri. M gen ti bagay nan men m, paran m gen ti bagay nan men, ou konprann sa m di w lan? M jis bezwen sèl yon fanm m manke sèlman. Aprè sa m gen tout bagay pou yon moun ta genyen, m mèt dwe. Sa w panse? Dayè ou pa gen mennaj. Kòman w fè konnen m pa gen mennaj? Ou pa gen mennaj cheri. Ou pa gen mennaj, tande. Yo, alo. Sa k ap fèt? Eskize m. Yo, m tèlman make m jwenn yon bèl zanj la sou plas la la. Ou depoze kòb la pou mwen? Anben, pa gen pwoblèm monchè, yon ti monnen sa ye menm. Men menn, 50 000 dola e pa yon ti monnen. 50 000 dola yon monnen li ye monchè, m tèlman gen kòb sou mwen la menn. Nan restoran m pral mennen manzè la. Pa bouje. Yo, ban m tout sa k sou ou. Ban m 50 000 dola tout sou a. M konnen m pa janm fè aksyon manke. Lè w gentan pran pas nan men misye. Gade, ban m gade 50 000 dola. Se pou 50 000 dola nan bous. E pa pil papye misye gen nan bous la menn. Yo! Dola misye genyen menn. Yo, telefòn nan pa gen batri menn. Yo! Kay fanm nan misye ta bay manti non menn. Man, tchwe misye mal man. Shit man, sèlman vye kas avèk 5 goud man. Bon m pral tcheke patwon an menn. Misye ba nou zam menn nap tiye inosan nan lari an menn. Shit man, m pral tcheke misye. Sa k pase? Hein? Non, jodi dimanch se jou pa m li ye. Se jou pou m pran ti plezi m, bwè ti gwòg mwen, sa k pa. Nou gen bagay nan men nou, pran lari a al brase. Al chache brase. Nou gen bagay nan men nou vre men w konnen fò nou pran ti jou tou. Si nou jodi a nou bezwen fò n tcheke w. M pa gen anyen la. E poutèt sa nou gen materyèl nan men nou pou n al brase, pou n al jere may nou. Le dimanch se jou pou m rilaks mwen, pou m bwè. Pa santi m ka fè mò jodi ankò dirijan. Ou konn kòman bagay yo ye e bòs la. Bòs la, fò m fon ti repoze m tou paske chak jou m nan lari a m ap brase. E mwen m gen mari bòs la, m gen mari ou konnen fò m fè manje, fò ba nou yon jou poz men. Ya men, ou konprann? Otan ke nou pa brase, mwen menm m pap ka fè anyen pou nou. Paske mwen m gen bil pa m tou. M gen bil pa m. M gen bil pa m tou. Se tout moun ki gen bil tou bòs la. Se tout moun ki gen bil. Kisa nou vle m fè pou nou? E sa, e sa, e sa. Poukisa m ban nou l? Sa sa itil menm? Sa sa itil? Poukisa m ban nou l? Hein? Men lè nou fè dil yo, nou pote yo bay. Nou pot dil yo ba ou, fò jere nou pi byen. Menm lè nou ta pran yon goud ladan l, w ap pran l nan men nou. Gen yon pi bon travay ke sa? Ban nou yon zam, n al brase nenpòt moun nou jwenn nan lari a, nou gen kòb nan men nou. Lè n vini, m fè pewòl avè nou. Ou menm ou gentan konnen depi moun nan gen 10 000 dola ameriken nan men l, e 10 000 la k pou antre. Ay yo epi ay yo ye bòs la. Franchman, m pa wè sa pou m fè avè nou. Nou pa bon sòlda. Bòs la fò jere nou. Anfòm wi, peyè. Nou nan baz lontan la wi. Awa, wa sa l ye, men. Yo, yo. Oh, apa w brake sou mwen, mesye. E ki dwa pou brake sou chèf la? So, nou menm nou se pitit pèp la. Mesye, ann tande. Kote madanm bòs la? Kote pitit bòs la? Tout aletranje. Li menm li lage nou pou nou tchwe menm pitit pèp la nan lari a. Sa k pase? Nou konprann bòs lan itilize nou mal. E lè nou fon dil, lè nou fon dil pran tout kòb lan ba li. Yo men! Li gen rezon de sa l ap di. Misye gen rezon vre. Yo men! Sa pou yo fè avè w? Nan lari a. Yo, antoulèka. Men sa n ap fè avè l la? Yo, n ap tire misye. Chè, tout bagay fini. Tout bagay fini nèt. Jèn nou ye mesye, nou ka travay. Nou byen pòtan, nou ka travay, nou ka fè kòb. Ou konprann? So n ap depoze zam nan. E men nou pral imajine nou chak moun ki te ba nou zam menm pou n al tiye pwòp frè nou, nou te tire yo, sa t ap sispann nan peyi a. Se sa m di nou mesye. Bon bagay. Pa manti non. Zantray. Yo chè, ou menm ou gen avni devan, ou ka fè yon pakèt bagay. Ou ka jere yon pakèt bagay chè. Se ou menm ki lajenès, se ou menm ki avni peyi w. Chak fwa yo ba w zam pou tire frè w, pou tire sè w, se kòmsi se peyi w ou detwi. Se kòmsi se pitit ou ou detwi. Paske pitit gwo zouzoun yo, yo pa fòseman lekòl ann Ayiti. Lè w bloke lari, se pitit ou ou bloke, se frè w ou bloke, se sè w ou bloke. Ann depoze zam. Pou rèv tout Ayisyen ka reyalize. Paske nou tout reve gen yon bon Ayiti. Zanmi m, sonje abòne pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou. Mèsi.